sourit. Wè, wè, wè. Oh, bebe Brina, e chat ou ye? Ti pitit la tèlman visye, l tèlman renmen vale vyann, ou gen pou l pran sourit pou l met nan dan l. Bebe Brina, tonnè boule m ou pa bwè nan menm gode avè m ankò. Doktè, kite mwen al pipi avan, apre sa m ap vin jwenn ou tande. Kisa w ap di la pasyant? Mwen kapab akonpanye w. Okontrè, m ap fè w pipi pi byen e m ap fè w pipi pi rapid. Non doktè, mwen pa dakò paske bagay sa yo se mari m ki pou fè yo, ou menm ou pa mari m. Mwen pa konprann non madam. Ou bliye ki kondisyon nou te gen oubyen e sou w sou? Nou gen kondisyon mwen m ap fè yon fo tès pou ou pou w ba mari w, apre sa nou menm w ap dakò pou m fè yon ti deblozay ansanm avè w epi mwen w ap radote. Doktè eskize m wi, kòm m wè w gen nèg pral fè kèk operasyon pou madam nan, m ap soti epi lè nou fin fè sa n ap fè a mwen m a tounen tande. An ou te la toujou ou menm nèg, ou pa wè lopital la okipe, monchè fou deyò tande. Nan lòt epizòd la, manman Sabrina ak doktè a pral fè deblozay. Mezanmi pa bliye pataje video a met dife nan kòmantè a poun ka jwenn rès la.